epi nou vin remèt ou 8000 dola sa aprè tout bagay yo. Nou pa konnen sa w pral fè ansanm avè l, sa pral depann de ou menm. Nan non tout ekip la, avèk tout moun ki t ap pèdi nwit ansanm avè nou, ki t ap sipòte nou, mwen te sere 8000 dola avèk tout ekip la pou ou. Mezanmi, m pa konn sa pou m di. Men, m pa t atann mwen a sa. M pa konn ki jan pou m di mèsi. Èske nou ka di sa pou di, dezole, nou ka di sa pou di, annik di sa yo di a, se sa pou Ayiti, pou chanjman Ayiti, pou lapè etabli an Ayiti. Si w ka di l konsa, w mèt di l. Wi, chanjman pou Ayiti, men franchman, sa fè m plezi, m pa t konnen, m pa t atann mwen vrèman a sa. E deja, nou fè anpil pou mwen. Mèsi anpil, mèsi. Men kòb la la, kounya w ap di nou kisa pou n fè ansanm avè l, èske se yon moun pa bò isi a, oubyen èske se yon chèk pou nou fè ansanm avè l, mwen menm m ap viv Florida, nenpòt kote moun nan ye, mwen menm mwen prè pou m pote l ba li pou ou si se yon moun w ap fè resevwa l bò isi a. 8000 dola gentan la ap tann ou cheri. Donk n ap remèt li avèk Bianca donk pou l ka fè swivi. Sa ka rive l ka pa ka pale de sa lan live la la vrèman tankou yeah. Non, n ap remèt li avèk Bianca e Gardy. Yeah, nou ka, ou konnen lajan, nou ka jere bagay sa aprè e pou pwoteje. Epi pou m byen di w cheri nou pap kanpe n ap kontinye travay pou ou e kontinye travay pou Ayiti. Ok, ou fini Gardy? Mèsi anpil, mèsi.